Lapè Bondye avè n. Labib di nou, Ale, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Avèk pawòl sa yo, Reveran Pastè Paul Dieuliffet ap òganize premye gran kongrè misyonè li nan legliz Batis de la Grâce ki nan direksyon Calle Uspallata, 1950, Comuna Estación Central. Jou samdi k ap premye desanm nan a 4 è aprè midi jiska 8 è 30 toujou nan aprè midi e dimanch gran manman penba a de 9 è AM a midi 45 e menm dimanch sa a kongrè a ap kontinye nan aprè midi de 6 è PM jiska 8 è 30 PM. Tout kretyen Chili fin aprann kisa misyon Bondye a ye, kisa nou dwe fè, poukisa nou dwe fè misyon, ki benediksyon ki gen nan sa. L ap mande nou kon lè Jezi Kris vin chèche pwovizyon nan de jou kongrè sa a, samdi premye e dimanch 2 desanm. E lè Jezi Kris tounen, lè l va poze nou kesyon, ebyen, lè nou prepare, li kapab di nou, Bienvenue, bon et fidèle serviteur. Lapè Bondye avè n.